Amwalaye lasosyete bonjou bon lizay. Lè ou mache ak chèf, ou resevwa ochan. Lè ou mache avèk chèf, ou resevwa ochan. Lè w ap mache avèk chèf, ou resevwa ochan. Se pwovèb jounen jodi a m pote pou nou. Lè ou mache ak chèf, ou resevwa ochan. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Mesye, ou wè lavi sa, jan nèg ki pase nan oto a bosal, jan misye renmen voye pousyè, voye labou sou moun. Si mwen pa te avèk gwo chèf yo la a, misye t ap pase ak tout boulin nan labou a pou l sal, pou li sal mwen avèk labou. Se kòmsi ou kanpe bò Kwabosal, on machin ap pase. Machin nan ta voye labou sou ou, sou gran ri an. Ebyen, kòm yo toujou di, lè ou mache ak chèf, ou resevwa ochan. Nan mitan diri, ti wòch goute grès. Ebyen, akòz gen gwo chèf ak ou, misye te oblije ralanti pou l pa sal ou. Paske si pa t genyen chèf bò kote w, ebyen, se sa w pa, sa w bliye misye ta fè w. Se kòmsi w ap mache nan lari. Men, gen yon moun, si w pa t gen yon gwo zotobre bò kote w, moun sa te ka leve w frape atè. Oubyen, kòm li konnen ou gon marijàn dèyè do w, nan sou katye a, w ap mache, moun nan te ka vin atake w wi. Men kòm li konnen ou gon moun, si l ta menm retire yon grenn cheve nan tèt ou, li konnen moun sa pral fè l monte lesyèl pa do, ben li rete sou pinga l. Se konsa granmoun, se pa san rezon granmoun yo di, lè ou mache ak chèf, ou resevwa ochan. Lè sa tout moun respekte w. Lè ou gon grenn vagabon nan fanmi ou, moun pa monte sou ou konsa, paske l konnen grenn vagabon sa ka desann, desann, e fè yon ladesann dè lye pou l vin koresponn avèk moun ki te anmède ti fanmi li an. M pa konnen si ou menm ou genyen yon chèf bò kote w, paske lè ou mache ak chèf, ou resevwa ochan. Èske w toujou resevwa ochan? Èske w toujou mache avèk chèf? Alò, se la mwen rive nan bout ak ti pwovèb jounen an, avèk pwovèb jounen an, lè ou mache avèk chèf, ou resevwa ochan. Mwen ba ou randevou pou yon lòt pwovèb demen. Pa bliye like, kòmante, epi pataje videyo. Pataje o maksimòm, envite moun vin tande, vin gade videyo mwen yo. Amwalaye, bon lizay, kenbe la, pa lage tout moun. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.